Bonjou, bonjou, bonjou tout moun, kòman nou ye? Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a m gen yon kesyon, èske w kapab kenbe sekrè? Èske w se yon moun ki ka kenbe sekrè? Ha, m pa kwè sa non! Ou di m wi ou kapab kenbe sekrè, epoutan pou mwen menm, mwen wè menm sekrè pa w la w pa ka kenbe. Pou ki rezon lè w gen yon rèv, ou gen yon plan, ou chita ap rakonte tout moun li, tout peyi a. Mete l sou Facebook tout kote, pou ki rezon? Si w ka kenbe sekrè, pou ki rezon k fè w pa kenbe rèv ou a sekrè, ke se ou menm avèk Bondye sèlman k konnen l? Ou pa ka kenbe sekrè. So nan tan sa, m p ap di w sekrè pa m nan. Men m ap ankouraje w pito. Aprann zipe bouch ou. Aprann gen yon kadna pou w bouche bouch ou. Pou w sispann rakonte rèv, plan w avèk yon seri de moun, vizyon w. Gen nan nou, nou pran afè nou, nou mete sou Facebook, nou tweet, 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 nou mete yo tout kote. Kan moun tonbe kritike nou, tonbe joure nou, tonbe ban nou move kritik, mande si se fou nou fou, nou ponpe. Nou fache. Men ou bliye ki si ke se ou menm ki te afiche l sou rezo sosyo. Si ke w gen yon rèv, se ou menm ki pou fè yon plan chak jou pou w kòmanse devlope rèv ou a. Sispann rakonte moun rèv ou, sispann rakonte moun afè pèsonèl ou ke w pa t bezwen pran lari. Si ke w pa ka kenbe sekrè pou tèt ou, pa ekspèk ou gen yon pi bon zanmi k ap ka kenbe sekrè pou ou. Rèv ou a ap tonbe, pa ponpe, pa joure. Gen moun ki pran plis tan nan wout pou l reyalize yon bagay, se pa anyen, se akoz de moun ke w rakonte l. Se pa tout moun pou rakonte biznis ou, aprann kenbe pawòl ou an sekrè. Se pa tout moun k ap kwè nan rèv ou. Men se ou menm ki pou ki koz sa. Si ou gen yon rèv, yon rèv lè ou reveye nan dòmi, avèk rèv sa, men sa w bezwen fè. Se pran plim avèk papye, ekri l, detaye l, pwen pa pwen avèk dat. Epi chak jou leve fè yon bagay nan lis la k ap ede w kòmanse akonpli rèv sa. Se pa ale mete rèv ou sou Facebook, sou tout kote pou w afiche l, pou w fè moun di w fou k ap fè w reyalize li. Si w pa gen yon plan se fokis plis nan yon plan pou reyalize rèv ou a. Pasyans. Lè w gen yon plan epi moun di w ou fou, di yo pa gen pwoblèm. Ou fou menm paske w konn kisa w ap regle. Ou gen yon vizyon. Pa koute moun k ap di w ou fou, se paske yo menm yo pa gen yon vizyon, yo pa gen yon plan, yo pa gen yon detèminasyon, yo pa konn oken kote yo prale. Gen moun ki pa gen oken plan pou lavi yo. Rete tann kan w fin rive, kan w kòmanse chanje lavi w, moun sa yo pral di w, ou rive vre. Epi menm wè sa, lè sa yo pral bat bwavo pou ou. Se rete kwè nan rèv ou a, avèk detèminasyon, fokis, pasyans, travay di. Lè tout moun ap banboche deyò a, ou menm w ap travay sou rèv ou a, menm si se nan balèn, menm si se nan lanp tèt gridap w ap pran nòt, menm lè tout moun ap wonfle, ou menm se pou w ap pran nòt, pou w ap fè yon plan pou rèv ou a. Paske yon jou tout sa w wè w fè nan fènwa, yon jou kan limyè, kan gen limyè, tout bagay ap sòti. Sispann mande moun pèmisyon, ou gen yon rèv se kwè ladann, devlope rèv ou a. Mande Bondye direksyon. Ou konnen gen moun ki nan kèk sitiyasyon se pa anyen ki koz, se paske moun nan chita nan rakonte pawòl li avèk tout jan de moun. Sitou ayisyen pèp nou an, se avè nou m ap pale paske se nou m konnen. Se anpil moun gen gwo kè pou rèv ou a, pou plan w lan. Y ap di w, oh gade ti ou menm, ti tèt mare, e pa pitit entèl la. Bon, lan la w soti pou panse w ta sa. La w soti ou te la avè nou pou panse kounye a se rèv sa. Si w konn labib, pran le ka de Jozèf. Lè Jozèf t ap plede fè rèv, li t ap di frè l yo, li men sa l wè, men sa l wè. Yo t ap di Jozèf, Kòman? Kòman ou menm ki pi piti, kòman w panse? Ou panse nou pral mache devan w? Ou panse nou pral sesi, nou pral sela? Jozèf pa t janm konnen si frè l yo t ap gen gwo kè kontre rèv li yo. Menm papa Jozèf te di l, Kòman èske w panse m pral mache devan w, m pral bese devan w? Wi, men rèv Jozèf la te nan plan Bondye, se konsa Bondye te vle fè wout avèk Jozèf. Y ale yo jete Jozèf nan yon twou, yo vann li. E alafen sa ke Bondye te di pou Jozèf ya se sa l vin ye. Men Jozèf pa t konnen, men nou menm nou kapab pran egzanp. Gen de bagay ou chita w ap rakonte yon moun, si ke l pa tiye w, li pa met pwazon nan manje pou w, l pa fè tripotay pou l fè w pèdi djòb sa, pou l fè w pèdi mari, pou l fè w pèdi nenpòt sa l ye a, li ka kokobe w. Paske se ou pa konn kè lòm. Se sispann met on zip nan bouch ou, sispann detaye tout detay ou ba moun. Sispann, sispann, sispann. Travay an silans. Kite siksè w reponn ipokrit yo pou ou pito. Sispann koute sa moun ap di w fè. Sispann. Kòmanse pa janm fasil. Kòmansman pa janm fasil. Oken kote. Sispann pran pèmisyon nan men moun. On seri de moun ki pa menm gen yon vizyon, ki pa menm konn pou ki sa yo sou latè. Men rèv ou a travay sou li. Moun k ap di w fou yo, kite yo di w fou, yon jou kou jodi a, se yo menm k ap vin bat bwavo pou ou. Gen de rèv ou gen lè w di yon moun li vre fò l mande w si w fou wi. Men se ou menm ki pou dwe konnen kote w kanpe e ki kote w vle ale. Paske Bondye w la gran, Bondye w la p ap kite w nan ke alake toutan. Gen yon tan fòk li leve w an dinite. Men se pa tout moun ki nan sèk w pou w panse yo avèk ou vre. Gen vizyon w genyen, fòk ou pataje ide w avèk moun ki pi wo pase w, moun ki gen menm vizyon avè w. Lè w gen yon vizyon pou 10 milyon dola, 1 milyon dola, yon moun se yon vizyon one cents, de twa peni l gen moun sa se pa moun pou w rakonte vizyon w avèk li. Gen de diskisyon w pa bezwen. Moun nan pral di w, e pa pitit ti entèl la, kote w panse, sa w panse w te ye? Kòman ou menm ki pou ta fè fè sa a? Avèk kisa? Gen moun ki gentan trase wout lavi w ba ou san ke l pa konnen w, li pa konn plan Bondye nan lavi w. E pa janm ekspèk l ap fasil, toujou prè pou w pran kritik yo. Lè ke w kòmanse pa gen anyen k janm fasil sou latè. Fè bagay yo diferan, fè sa ke moun pa t ap janm ekspèk de ou. Focus, konnen ki kote w vle ale. Focus rete nan rèv ou a. Gen moun se sa sèlman yo fè mandyan. Ou pa yon mandyan. Se rete nan rèv ou a, rete nan plan w lan. Paske tout moun ap viv nan dèt sa pa vle di fòk ou viv nan dèt. Ou pa oblije fè sa tout moun ap fè. Fòk ou fè yon bagay diferan. Pou ki rezon ou oblije fè sa tout moun ap fè? Ou pa oblije fè sa tout moun ap fè, fòk ou fè yon bagay diferan. Chèche yon pwoblèm, vini avèk yon solisyon, epi tou prè pou w pran kritik. Pa kite moun entimide w, entimidasyon, jalouzi. Prè pou yo pou w pa kite yo entimide w nan zanmi, nan fanmi. Pran yo kòm pwen pou ede w avanse. Gen moun ou pa dwe yo repons, se pa tout moun ki djab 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 dèyè w pou w dwe l repons. Di l Bondye beni w, mèsi, Bondye beni w, ba l yon souri. Ou pa bezwen fè enmi men ba yo yon souri. Gon pwovèb ki konn di rèv chen an rete nan kè l. Priye Bondye pou l ba w pasyans, sajès, kouraj pou l gide w e pou simonte moman difisil yo. Yo p ap kapab pran yo pou toutan. Ou p ap kapab pran yo pou toutan. Ou se pitit Bondye. Ou p ap ka pran yo tou pou kò. Se mande Bondye gid li pou li ede w. Gen bagay ke w bezwen fè li mande disiplin, pèsistans, pasyans. Aprann mache avèk moun ki nan menm liy vizyon avèk ou. Se pa tout moun pou w ap pran ide nan men yo, se pa tout ide moun pou w kite fè mete w nan yon kwen. San se pa sa, moun nan deja nan yon twou, l ap rale w mete w nan twou ke l ye a. L ap di w vini jwenn li. Se toujou rete pozitif ki pou kapab ede w monte soti nan sa w ye a. Pa gen oken kondisyon anba syèl sa ki pèmanan, ki etènèl. Si ke l nan volonte Bondye pou soti kote w ye a fòk ou fè efò, se pa mache avèk tout moun. Pandan tout moun ap soti, y ap party, y ap fè tout sa y ap fè, ou menm fokis. Fokis. Bay tèt ou yon plan. Pran yon tan pou sa, pou detèmine, pou konnen kisa ke w gen bezwen. Pran chaj ou mete yo sou zepòl ou pou reyalize rèv ou a. Dòmi bonè, leve bonè. Fòk ou limite depans ou avèk enèji w. Gen rèv, gen plan ke w gen, fòk ou konn kiyès ke w ye, nan kisa ke w ap fokis, kisa ke w vle, kòman w ap jere l. Raise your standard. Leve tèt ou. Pa limite de sa w kwè a. Pa janm kite moun limite sa w konnen. Nan tèt moun nan, li wè w pa kapab reyalize l, men ou menm ou dwe ale pi wo ke sa ke ou panse a. Chanje estrateji. Sa ke w bezwen fè a, pafwa l mande fòk ou chanje estrateji. Paske w ap fè yon bagay li pa mache jan ke w vle l la, sa pa vle di l pa ka, ou pa ka sòti, ou p ap ka rive. Pafwa li mande pou chanje estrateji. Toujou ap aprann. Pafwa nou pale twòp, men aprann tande. Aprann, toujou ap aprann. Pafwa lè w pa pale, ou aprann pi byen. Ou aprann plis lè w fè silans, w ap tande, w ap pran nòt. Jere tan w, lajan w. Si ke w vle rive fòk ou jere yo. Toujou priye mande Bondye direksyon, sajès, pasyans, imilite pou lè entimidasyon yo vini pou pa febli, dekouraje. Sispann mande moun pèmisyon pou rèv ou. Ou pa bezwen pyès negativ opinyon. Gen moun ki pa gen oken anyen nan tèt yo. Pa mache ansanm avèk moun sa yo. Raise your standard pi wo. Toujou vizyone, toujou gen yon vizyon pi wo, pi lwen ke sa ke moun pa ta kapab imajine. Toujou kwè nan tèt ou, kwè nan rèv ou, kwè nan plan ou. Bondye gran l ap ede w e avèk efò w, kwè nan vizyon, detèminasyon, pasyans ou, se sa k pou fè w rive, se sa k pou fè w chanje lavi w, se sa k pou fè w chanje lavi fanmi w, lavi zanmi w, lavi kominote w la. Se kwè nan rèv ou e detèminasyon pral ede w akonpli sa ke w vle akonpli a. Se te Missy J avèk nou. Mèsi paske w te rete tande m. Si videyo m nan fè sans pou ou, ou renmen sa ke m di yo, bay yon thumbs up. Fè kòmantè, share li avèk yon moun e pa bliye subscribe sou chanèl la. Mèsi ankò. Bon mèkredi a la pwochèn.